Pè Jojo, nou ba w 24 èdtan pou efase tout videyo tiktokè w ap mache makinen yo. E wè, tonnè boule nou! Ou wè si w pa fè sa, ou konn sa k ap rive w? Se swa, se wè, se dyòl ou gen pou ranse, se swa ke nou fè w bèbè, oubyen nou fè de boul grenn w fè, ou pa janm al anfòm ankò. Se nou menm ki gouvène e se Mike la. N ap fè kaka, pa vre? Adje mesye! Gade de kaka adje mesye! Talè, ban m di nou yon bagay lè masara. M wè n ap fòse pale sou yon rezo, de marasa bèbè. Menm sant bouch yo marasa. Sant bouch yo konpatib avèk balèn nan. Ou pa wè balèn nan ap fòse fè rezistans anba yo? Se nou menm ki gouvène e se Mike la. Ou pa konnen se nou menm ki gouvène Haitian Mike la? Wi, Haitian Mike, nou gouvène vre. M panse se Haitian Mike yo te konn di wi. Yo voye yo al bay kabrit yo fèy pou yo manje, yo vin fè soumoun yo ak fèy yo devan kamera pou yo vin atake. Sa k pi bèl la, lang yo lou, pi lalonj yo nan tèt yo epi yo chak la gon pè sousi chwal. De dwèt yo mare yo. Alepòk se timoun wi m konn wè k ap fè jwèt sa. Men fache w. Epi jan y ap fè a, wa konn se yon bagay serye wi. Espri marasa! Espri marasa! Men kijan nou t ap di frè m? Espri movèz alèn! Espri movèz alèn! M vle bay prezidan Jojo menm sant lan. Se balèn nan sèlman ki pou di w kisa l ap pran la. Si balèn nan te konn pale w t ap wè l di w, sant bouch marasa sa yo tankou se lè w fin voye nan yon kapòt ou bliye ranmase l. Lè w resi al pran l sou 3 jou w wè l bay sant bouch nèg yo. Wouch, marasa yo sou moun. Bann kaka. Men top 5 fanm m anvi kraze sou rezo a. Nimewo 5, Black Mama. Shit, fanm nan lèd menn, li tankou yon sak sonde ble, li gen 2 boul bò kòt li, si w konn se krapo k manman l. M konn tande yo di fanm lèd toujou dous, mwen menm m anvi goute l pou m konn si se vre. Nimewo 4, Ana. Pou Ana m pap twò redi, dayè tou selibatè nan moman w kite 2 koul boy pou mawozo. Nenpòt kote m kwaze w, m ap just ba w de twa pawòl epi m kraze tèt ou. On bèl sexy tankou w, tèt atè bouda anlè epi m mete w jan blan mande l la, tchwap pip. Nimewo 3, Ashbibi. Si m ta pral kraze Ashbibi m ta pase tout sòs pwa yo mesi. M ta pran bra kochon, vyann bande, kòche jenou, malgre sa m pa tap dire, fanm sa twò fòm li pa ka pa dous. Nimewo 2, Chelou. Pa neglije fè nude yo non. Mete kagoul. Chelou e pa anvi m anvi kraze w, m vle w pou mennaj mwen. Non, m vle w pou madanm mwen. Papa m gen tè, li gen kabrit, li gen kochon, li gen poul. W ap jwenn tout sa w bezwen. Antre nan vi m non, siteplè chèchè. Nimewo 1, m anvi kraze Black la anpil. Ah bon bèl Black la twò bouzen, tout bèt kraze li menm. Chen kraze, kochon kraze l, makak kraze l, fò m kraze tou mwen menm. M wè tout moun kounya sou rezo a son kesyon de of course, of course or force. Oh mwen m pral fè of course tou. Koupe sa wi. Wap lèd wi devan ekran. Of course mwen se gason. Depi map koze ak yon fanm ou pa reponn mwen m tou baw dan di. Of course m son gason. Menm pawòl m te bay fanm sa m te bon sou li lè m tap koze avèl la e li menm m pral baw lè map koze avèw. Se la k pral gen pale anpil. Of course mwen son gason. Depi se mennaj mwen ye, m ba w yon manti ou pa kwè, se tou nòmal pou m aranje m pou m pouse yon lòt manti ankò. Of course m se yon gason. Depi m ap mache ak yon fanm lèd, m toujou yon ti jan ekate m pou yo pa panse se avè m li ye. Of course mwen se yon gason. Depi m renmen ak yon bèl fanm, m pa bezwen konn si se mennaj Woody ou t boy li ye, fò m poste. Si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Of course mwen se gason. Si m pa gen bann m oblije pè di sa. Of course mwen se yon gason. Li mèt se dwèt pye HBB m souse fò m fè djòlè. Jodi a la elèv Obèd la pral pran frap. M ap tande w cheri ou mèt pale. Yon bèl timoun tankou m trè edike, trè pretansyez. Ou panse pou kraze m se yon bagay k ap fasil? Wè depi sou fason w ap pale a m wè w inosan. Frap m ta pral ba w yo twòp pou ou. Paske mwen ap pale tankou moun ki fè pann kiyè. Jès ou menm tankou moun ki pral trepase. Bobèl, genlè pa t achte pate bon anvan w fè videyo sa non. Mesye yo toujou panse, pou yo kraze yon bèl timoun se yon bagay k ap fasil. Wi, n ap toujou panse pou n kraze yon bèl timoun se yon bagay ki fasil, paske bèl timoun yo kwè nan bote yo, nou menm nou kwè nan pòch nou. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Kote w ka di m ou pa renmen m, ou pa ka di ou pa renmen Ipolit. La ou pral debonmbil, e mwen menm se la tou m pral tou bob. Premyèman, m ap moute yon kou ak besti m nan, m ap voye l al teste w. Men, tande l, l ap voye besti l teste m. W ap voye besti w vin pran koulout. Twazyèmman, m ap fè w tout bagay m konnen w pa renmen. M ap post plizyè nèg sou stati m, w ap ekri m, m p ap reponn. La ou fè erè. Nou menm antanke Jan Wobè, nou gen gwo sans se vre. Men se lè nou fin kraze w. Imedyatman nou poko kraze w la, nou pi dous pase yon mouton. Fè m tout bagay ou pa renmen an, sa se nan may ou l ye. Paske nou menm antanke Jan Wobè, toutotan nou poko kraze, nou soud, n avèg, nou bèbè. Sa vle di, stati pa regade nou. E ti po devon ki misyon nou, n ap fè kanal la n ale. Guys, jodi a la nou pral fè yon ti manje an patnè. Wè patnè m yo, patnè m yo se kè m, patnè m yo se frè m. Yow, e ou pa gason pa konn fè manje. Masisi w ye. Ann ale guys. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. I ain't take, I ain't give. M p ap pran, m p ap bay. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde. 3 non sa yo, depi w gon fanm ki pote l, bouzen konfime. Ou mèt tou kite l. Men 3 non tou depi gason pote l masisi w ye. Ti John, Ti John, lage kamera! Premyèman, Abigaël. Abigaël yo tèlman bouzen, lòt jou papa m fin kraze yonn, li pa satisfè, li fè m kraze l. E kòm degi l di m ba l ti frè m nan. Premyèman, Junior, depi sou stil yo gentan wè masisi yo ye. Tout Junior yo pot manch wi men se pou gason sèlman. Dezyèm pozisyon, Gabriela, sa kanpe an mèt nan lekòl bouzen an. Gabriela sa yo, gen youn ki nan menm lekòl avè m, li kraze ak direktè a pou ane lekòl la asire. Li kraze ak pwofesè pou l toujou fè nòt. Alafen, l al kraze a jeran an pou l pa janm anreta. Ti mesye. Dezyèmman, Anderson, masisi konfime. Stil gason yo genyen men yo fè l pou yo ka fre. Twazyèmman, Jasmine. Jasmine se yon ti fanm ki gen may, si w bezwen yon bagay fòk ou ba l yon bagay. Jasmine sa yo pa gen bouzen pase yo. Kounye a la, Jasmine mande w kote pou l rete, ba li l non. M bay Jasmine yon kote pou l rete, l kraze a papa m, li kraze a tonton m, tout nan diskisyon. Mwen menm ti pa m nan m pral pran. Twazyèmman, Martino. Wont yo wont wi ki fè yo met o a. Martine yo t ap di. Kòm bonis, depi yon moun rele dyasko. Men kòman m t ap reyaji si m ta kwaze ak youn nan 3 tiktokez sa yo nan lari. Nimewo 3, si m ta kwaze ak Sherlou nan lari, men kòman m t ap abòde l. Bonswa Sherlou. Sa va? Dezole si m deranje w piske m ap pran 2 minit nan tan w. Avan m kòmanse, m ap felisite w pou bote w. Ou vrèman nice. Ti wòb ki sou ou an vrèman fè w byen. An pasan, non pa m se Bobèl. Ou ka gentan wè videyo m sou rezo a. Men m konnen w p ap pèdi tan w pou w fin gade l paske m konnen w deteste nèg lèd. Apati de jodi a, gen youn nan rèv mwen yo ki gentan reyalize paske m wè w de fas. Pwochèn fwa lè w ap soti, ou mèt fè m konnen m ap vin sèvi w sekirite. Paske yon bèl timoun tankou w pa sipoze mache san gad di kò. Ou kanpe devan m nan, si m pa fè anpil atansyon m t ap gentan met pye sou tèt ou. Nan level ou kout la franchman m panse w s on ti foumi. Nimewo 2, si m ta kwaze Ana nan lari men kijan m t ap abòde l. Mwen te nan tou m jwenn yon moun ki vle. Oh sa e pa Ana? On zòn tou pa bon, sa w ap chache deyò a bonbon? Ou pa pè pou yo pa vòlè w? Franchman, lè m te konn wè w sou rezo a, m panse sèlman filtè ki te fè w byen. Men m vin reyalize filtè ka dwe nan ou li ye, cause ni lè w san filtè, ni lè w a filtè pa gen ladiferans. So m pap twò rete non. M panse gen nimewo nan box mwen epi bèl chwa m te ka fè nan vi m. So m pa konnen, jis ban m nimewo w pou n ka kontinye konvèsasyon an sou WhatsApp. Woy yo Bobèl gade yon pinèz! Gade vin gade pou wè. Yo, sa pa pinèz non men, sa se ana wi men. Woy m panse son pinèz wi men, a pa l gen menm fòm avè l. Nimewo 1, lè m kwaze black la nan lari, men kòman m ap abòde l. Djanm mouda l. Pye l gwo, mouda l gwo. Rest in peace, sa pa black lan? Woy gad manzè e vre wi men. Oh mèsi Bondye, m ap resi pran vye taye pa m nan. Yo sa gen menm black la, 50 dola m gen la, e gon otèl anba, ann al taye. Tou mache a black mama pou n fè de konn de. De besti sa yo, nou fè tout bagay ansanm. M ap koupe nou toulède. An bèt. Men 3 manti medam yo toujou bay gason yo, nou menm kòm pi gwo egare nou pran ladan yo. Premyèman, m ap toujou la pou ou, ni nan bon tan, ni nan move tan. Kòm se yon pastè k fòse l di l, li reziye l, li kenbe kè, li di l. Men patizan, afè bagay fanm nan ap toujou la pou ou nan move tan an, sa se yon gwo manti. L ap toujou la pou ou lè w gen lajan, lè bagay yo bon, men imedyatman ou sou po bouda w, tout moun ap la pou ou sof li. A bon, l ap toujou la pou ou nan move tan. Ou genlè panse grangou konn jwe a moun. Dezyèmman, m pa ka viv san ou. Imajine w ou pa oksijèn, ou pa manje, ou pa dlo. Moun nan di l pa ka viv san ou, ou pa antre nan manman l w al kache. Ebyen oke mesye oksijèn. Kòm li pa ka viv san ou, lè l potko rankontre w, li te nan vant manman l oubyen l te nan koma? Twazyèmman, ou se tout sa m pa vle pèdi. Imajine w, ou pa bo gason, ou pa gon goud nan bouda w, ou se tout sa l pa vle pèdi. Ala lanmou fasil papa. Ranje bouda w, lave vant ou, ou se tout sa l pa vle pèdi. Yon dyaspora di l bonjou pou 1, li bliye w pou 2. Poukisa? Ou panse l pral pèdi chans li pou vye ou menm? Ebyen l pap janm sot nan manje tèt a Ostel an Ayiti. Ou wè nèg sa ki rele Sam nan, nèg ki gen sant fèy bazilik la. Kareman, misye fè montaj li, li mete alonj nan tèt mwen. M te di w m gen foli met kòd batiman. Fè bab nan figi w tankou se pwèl nan dèyè limena k mal fèt. Fòm figi l menm oval tankou se balon baskèt ki pran flit. Ni li, ni filtè a, ou pa ka fè difrans yo non. W ap wè l toujou kite bouch li ouvè epi l ap grate anba bra l nan videyo. Sa rele degaje doub sant kav. Wouch, li gen foli met alonj nan tèt mwen. Djòl mòg.